Ti tèt voice yo la. E madanm li te rele m. Bon, gen de bagay m pa bezwen repete l. Bon, byen ke se yon madanm m ye, li te ban m tit mwen. Men, nou konnen sa ki pi fè m mal, se kòmsi mesaj prive. M pa wè mwen menm ki pral pran mesaj prive m, m pral mete l sou entènèt lan. Bon, m jis ta renmen konnen sa k fè l fè l. Tande byen timoun. Ban m di nou byen. Avantaj kòk lan, se nan zepon l li toujou ye. M pa timoun piti. Ok? Se granmoun ki non m, e m konn byen m konn mal. M konn moun ki fè pou biznis mwen, m konn moun, m mèt te gen 50 anbasadris. Of course m ap konn ki anbasadris ki ban m plis kliyan. Paske mwen menm sa m bezwen, se kliyan ke m bezwen. Se biznis mwen m bezwen k mache. Paske si ke m pou anbasadris m ap envesti nan ou. Fòk ou ka fè m rantre. Si m envesti fò m rantre. Yes. Bon, Fednaelle li menm se yon kontra, kon di Huberson. Huberson di, Mayle! M di w bay Fednaelle yon kontra avi, ou poko vle fè sa. Se yon kontra avi mwen m ap bay Fednaelle. Paske, pa bliye ke mwen se yon machann entènasyonal. Mwen vann, ou wè kòb mwen vann pa jou an liy, e pa kòb sa m vann nan biznis mwen. So mwen vann plis lontan sa avèk moun ki usa, moun ki Canada, moun ki Chili, moun ki an Ewòp lan la, Guadeloupe. Bon semèn sa lè moun Guadeloupe sèlman t fè m vann. Usa tou, men moun Guadeloupe yo achte pa 2000, yo achte, gen de bagay kòmsi m pa menm bezwen vin montre nou menm paske se vi prive m. E se si ou ka imajine w ou s on machann, Epi pou tout moun, Fednaelle entènasyonal. Fednaelle entènasyonal. Pou mwen menm bon Fednaelle gen plis moun entènasyonal kòmsi nan lòt peyi ke Ayiti. E pa manti non timoun. Ou ka imajine w chak moun ki vin fè w vann ap di w se Fedlion ke li ye, se Fednaelle li vin li sipòte, se pou Fednaelle li vin achte. Kounye a w ta di m ou te yon machann, Ou gon fed konsa nan menw, ou pa tap jerel byen? Hein? Ebyen, si m son enpav, m pa tap jerel byen. Men si m konn poukisa m la, m tap jerel byen. Ou gon zo anbasadris konsa nan menw ki entènasyonal, kap baw kliyan everywhere, tout kote nèt nan mond lan. E se si tout moun kap achte, moun nan mèt ap achte pou 2000, pou 3000, pou 4000, pou 500, pou 300, pou 100. Ou tande l di w se Fed li vin li vin sipòte. Se pou Fed li achte. Humm se sa. Lè nou gen biznis, na konprann. Ok? Lè nou gen biznis na konprann. Ok, ban m di nou ti pwen. Pou moun ki ta renmen konnen sa m gen avèk madam nan, demwazèl lan, M pa gen anyen avèk Westerlie. E menm li menm li ka di w li pa gen anyen avèk Maylie. E se si m m tèlman sezi fason ke m wè l reyaji sou entènèt lan anvè mwen menm, anvè Fednaelle. Bon franchman, m di kèt. Ban m di w yon ti pawòl. Men sa k fè, men men ban m ba nou vrè rezon an. S on fanatik Fednaelle ki fè yon kòmantè. Epi Westerlie bay fanatik lan repons. Men fason ke li reponn nan, Li pa parèt pwofesyonèl ditou. Se tankou li montre ke l gen yon pwoblèm avèk Fed. Epi mwen menm, m fè yon kòmantè, mwen menm depi e kote t gen Fed mwen m la. Kounye a mwen m fè yon kòmantè, men sa m di sèlman nan kòmantè a. Mwen di konsa ke, a jan w fè l lan la tout moun wè se kòmsi w gen yon pwoblèm avèk Fed. Ou pa fè bagay yo pwofesyonèl menm. Sèlman sa. Timoun sèlman sa. M poko janm monte m joure avè l e s on bagay ki p ap janm fèt paske m respekte ke l te li te anbasadris biznis mwen. M poko janm monte voye pwen sou li. Se rete m rete, se voye y ap voye ban mwen sou story Instagram li. L ap voye pwen sou mwen, l ap voye pwen sou Fednaelle. Li, oh, franchman, franchman, m desu de li. Paske mwen menm ansanm avèk li, nou te vrèman kòmanse trè close. Sa vle di, si yon moun te konn rele w madam, apre sa, li pa rele w madam ankò, se Maylie l rele w. Sè ke, se kòmsi, li vin, kòmsi te vin kòmanse gon amitye antre nou menm. Konprann? Epi se si m pa t janm swete se konsa sa pou sa te pase. Paske ban m di w, ou ka gen pwoblèm avèk yon moun. Pa egzanp, sa se yon trè trè senp pwoblèm. Si kòmantè sa m te fè a, paske m di konsa ke, a, jan w fè a la, se kòmsi w montre w gen yon pwoblèm avèk Fed. Sa w fè a, li pa pwofesyonèl. Si sa pa fè w plezi, kisa l ye? W ap jis ekri m, a, Maylo w fè yon kòmantè, li pa fè m plezi non. M ap di w, o, enben oke, m pral efase l. Oubyen m ap di w, a, men poukisa m te fè l. Epi tout bagay, li tout bagay fini. Ya li di m rest in peace, pandan se tan ke l di m rest in peace, se pa mwen mezanmi ki te kontakte Westerlie pou anbasadris. M gen ti tèt voice yo la, se te Se te li menm. Ok se pa mwen ki te kontakte l se li menm e m pap janm vin play voice li sou internet lan la imajine w e ou t kontakte m kisa l ye sa w konnen li vin jwe yon kou smart mwen menm lè m fin fè kòmantè an m pa panse ke kòmantè sa pral tèlman fè l anraje jan m wè l anraje sou internet lan well Epi se li jis ekri m yon mesaj. Twouve ke l te gentan konnen mesaj sa l ap ekri m nan, li pral li pral screenshot li aprè pou l poste sou entènèt lan pou l di ke se li k kite Maylie, se li k pa kontinye ansanm avèk Maylie. Pandansetan ke li bliye si ti tèt voice kote ke li t ap sipliye Maylie pou l anbasadris Maylie. So se ou t te kontakte m, e pa mwen t te kontakte w. Se ou t te mande m pou m te bon, ou te kòmanse ban m pwomosyon depi avan ke m te anplwaye w, m te siyen kontra avèk ou. So, sa fè m repete l, bagay sa yo, e bagay ki t ap rete prive antre nou menm, m pa t ap janm repete l, men se paske li screenshot mesaj paske l te di m, li di m wi, li p ap kontinye ankò pou l ka montre moun ke. Oh my God. Close the door. Close, close. Close the door, please. It's not closed. Konnen ke li ta pral screenshot mesaj lan pou l vin poste sou entènèt lan pou l vin fè tout moun konprann ke oh se li k kite Maylie. Men ma chérie se pat Maylie k te voye rele w, se ou k te vini. Ou ka kite lè w vle. E se si li konnen byen m pa negosye Fed. Li konnen byen ke m pa t ap kontinye pou sa sèlman. So li pran devan. Men se ou k te vini, m pa t voye lèt ba ou, m pa t voye rele w, se ou k te vini. Ou kite lè w vle. Ou kite Lovely. Kot Lovely Love? So m ap salye Lovely Love anba live lan la. Afè pa mwen, Landy TV, afè pa m. Lòt bagay ankò. Bagay sa yo. Talè, talè. Kòman yo bloke moun sou bagay sa? M pa konnen. Gon kòman mòti. Ok, m ap vin pou ou talè. Ok. So se konsa timoun e ke jan w wè m di nou an se konsa. Ou ka gen, ban m eksplike w, ou ka gen yon senp pwoblèm avèk, gade tout ti medam ki t ap fè pwomosyon pou Maylie. Nou janm wè m gon pwoblèm ansanm avèk.